Sa ke w ap ret tann nan mwen m pa ka ba ou l, e m pa vle fè w pèdi tan w, ni fè w soufri. So, mwen ta renmen konn, mwen ta renmen mete yon fen nan relasyon nou. M espere ke w jwenn yon moun ki kapab ba w sa ke ou menm ou merite vrèman yo. So. Ou renmen kiyès? Oh, se Kanpe tèt ou pou m! Kanpe tèt pou m pale avè w! Kisa m te di w? Kisa m te di w? M pa t di w te kite jenn gason an? Sa k pase? Se mennaj mwen wi jèn gason. Cindy se mennaj mwen li ye wi jèn gason. Mennaj ou? Cindy, ou pa t ap, ou wè m pa kwè se ou k te ka fè m bagay sa Cindy. Bebe. Silteplè, talè Cindy. Cindy m poko fache. Ou bèl anpil wi bebe, m kontan wè w jodi an. Ou menm tou cheri, ou vrèman bo wi. Mèsi. E ou konnen rezon ki fè ke m envite w la? Mwen avè w nou gen anpil tan ansanm e m vin rive nan yon nivo, mwen santi ke lanmou ke w ap ban mwen yo, atansyon w, afeksyon w, sajès ou vrèman epate m. M santi kòmsi sa w ap ban mwen yo, m pa nan pozisyon pou m ba ou yo. E w se yon moun ki merite yon moun ki vrèman, ki kapab ba ou sa ke ou menm w ap bay yo. Men m pa mande w plis ke sa, m santi m alèz. Pandan ke mwen menm, mwen pa santi vrèman ke mwen konble vrèman. E nan pozisyon ke w te kwaze avèk mwen an, se yon pozisyon kote ke mwen te nan pwoblèm, m pa t vrèman konnen kisa ke m te vle vrèman. M pa konn si se akoz de sa. Sa fè 5 an nou ansanm. So, m vin reyalize sa ke w ap ret tann nan mwen m pa ka ba ou l e m pa vle fè w pèdi tan w ni fè w soufri. So, mwen ta renmen konn, mwen ta renmen mete yon fen nan relasyon nou. M espere ke w jwenn yon moun ki kapab ba w sa ke ou menm ou merite vrèman yo. So. Lè w di w ta renmen mete yon fen nan relasyon, yon tèm, yon fen, sa w vle di pa la? Pou nou separe. Kòman separe a? M kwè m di w si gon bagay ki pa mache nan relasyon an, mwen prè pou m bay, pou m mete, pou m bay tout mwen menm, pou m aranje tout bagay, pou m wè nou erez. Ou fè tout sa k posib pou mwen menm. Ou fè tout sa k posib. E poukisa w di fòk nou separe? Paske mwen menm m p ap ka ba w sa ke ou menm w ap ret tann de mwen menm nan. M p ap kapab vrèman paske ou merite yon moun ki pou ba w lanmou ke w ap bay la antyèman pou w bay li. Paske mwen menm an swa, gon vid vrèman ki poko ka konble. Gon vid ki pa ka konble vrèman. Nan pozisyon kote kwaze m nan m byen di w, nan moman sa m potko konn kisa m te vle vrèman. M pa t konn kisa, m pa t atann mwen ke m t ap jwenn yon moun pran m nan pozisyon an e ou te ou fè tout sa k posib pou rann mwen erez. Men mwen menm, m reyalize ke m p ap ka rann ou erez. M p ap ka rann ou ere alò, eskize m. M p ap ka rann ou ere nan tèm ke ou menm ou bezwen lan. M swete ke w jwenn yon moun ki kapab renmen w, ba w tout sa ke w ap bay yo, paske nan lavi ou pa sipoze bay san ke w pa resevwa. E relasyon vle di ke nou prale sou menm liy. Ou menm ou prale nan yon liy kote ke w bezwen moun vrèman ki pou ba w, ki pou ba w lanmou. Ou se yon moun ki vrèman saj, ou se yon moun ki vrèman lè w bay, ou bay a fon. Pandan ke mwen menm anndan m, m pa gen pou m ba ou vrèman. M pa vle kontinye fè w soufri. M espere ke w jwenn yon moun ki kapab konble w. Sa vle di w kite m? Wè. Oblije. Ebyen, bòn chans. Mèsi anpil. Mèsi pou lanmou w, pou afeksyon w, tan w, konpreyansyon w. E m espere Bondye ap ba w yon moun. Vrèman. Depi maten m ap rele manzè, ekri li pa janm fè m repons. M ap vlèk li nan mitan tèt li. Avanse sou mwen. Sa k pase, w jere tout bagay? Èske w jere tout bagay m mande w wi? Wi, m fè sa wi. Wi, di m non. Ou kite salopri a? Ou kite san sal la? Ou konnen m renmen ti gason ap rele l salopri. Ou renmen kiyès? Oh, se Kanpe tèt ou pou m! Kanpe tèt ou pou m pale avè w! Kisa m te di w? Kisa m te di w? M pa di w pou te kite jenn gason an? Ban m di w, se sa m di pou fè oubyen sa m. blofè. Ok, sa w fè, sa w fè. Fout mache devan. Mache! Tande non. Bonswa, m kontan wè w. Bonswa, kontan wè w tou wi. E bon. M remèsye w anpil paske w vin la, paske nòmalman, si w pa t vin la, m te gen dwa pa t anvi ankò. Paske lòt jou a, depi lè w di m ou kite m nan, m pa, se pa yon bagay m ko ka dijere, ou wè sa m di w la. Donk, m eseye, m pa santi m ka al abitye yon lòt moun, alò m pa santi m ka viv san ou an reyalite, m di bon. E ban m vin di w sa kanmenm, m pa konn si w ap aksepte repran m ankò ou pa, men m fè devwa m. E pa anvi m t anvi kite vrèman non, kanmenm. Gen de bagay m ap fè kè m ap kase lè m fè yo. M renmen w, m anvi viv ansanm avè w. Sa w pote m mwen? Ah. Ou di kè w ap kase, gen bagay w ap fè? Pa gen bagay m ap fè non, kè m kase. M ap pale avè w la kòmsi wè nanm mwen lwen. E poukisa? M ta renmen nou retounen reviv ankò. Men kisa k pa mache? Ah. Kilè n ap retounen viv nan kò ankò? Manzè sèmante pou l pa fout kite bouzen. Sa w ap fè la? Sa w ap fè la m mande w wi? Ou konnen m renmen l, li pito ap fè bagay sa yo men. Ou renmen l? Kiyès ou renmen an? Mwen renmen w renmen an oubyen li renmen w renmen an? Li renmen. Pa l ap tonbe defanm nan. Sa w ap fè la m mande w? Kote m te kite w? Sendy, silvouplè. Kote m te kite w m mande w? Pale avè m. Pa pale ansanm avè m. Sendy. M ta swete w fèmen bèk ou lè w tande m ap pale avèk madanm nan. Kote m te kite w? Sendy, silvouplè. Pase lakay la, fè rapid. Silvouplè, Sendy, non. Pase lakay la, m non, te di, m ap fout ou yon kout wòch wi. Pase lakay la. Ay non, Sendy. Poukisa m prale? M ap fout ou yon move kalòt lè m rive lakay. Mwen te manke w anpil wi. Franchman. Mwen pase prèske tout yon semèn deyò, bagay travay lan fò pa gen tan, bagay sa yo. Ou te manke m. Bebe, m pi te kontan de paske m pa t atann avèk jan de moman sa yo. Wi. Sendy sa m wè la Sendy? Sendy kisa m wè la Sendy? Rekonèt li? Kòman si m rekonèt yo cheri? Bon se ou Sendy ki site non. Sendy kisa m wè la Sendy? Sak pase? Se mennaj mwen wi jèn gason. Sendy se mennaj mwen li ye wi jèn gason. Mennaj ou? Sendy ou pa tap wè m pa kwè se ou ki te ka fè m bagay sa Sendy. Bebe. Silteplè talè Sendy. Sendy m poko ka janm kwè sa wap fè m la. Eskize m wi demwazèl. Kisa l ye pou ankò di m? Mennaj mwen Sendy ye. Ban m di w bebe. Tande m silteplè tande m bebe. Tande m tande m. Ou konnen deja m fèt nan yon fanmi kretyèn pa vre? Ou konnen jan de bagay sa yo m pa ka ladan yo. Silteplè. Tou je manzè sèch. Rete avèk mennaj ou a. Bebe, vini. Je manzè Wè? Ou wè sa w fè m pèdi? Ou wè jan w fè m pèdi nèg mwen? E mwen menm ki pèdi nèg mwen. Vin chita la. E mwen menm ki fout pèdi nèg mwen. Desann tansyon sou mwen. Desann tansyon sou mwen. M p ap pran presyon nan men w ankò. M p ap pran presyon nan men w ankò Sendy. M p ap pran presyon nan men w ankò paske ou menm ou nan gason. Ou nan gason Sendy. W ap ban m presyon pou m kite mennaj mwen kounya m ba w m ba w ansanm avèk yon gason tou Sendy. Non ou pa ta sipoze fè m kaka sa Sendy paske mwen m p ap pran l nan men w Sendy. M p ap pran l nan men w. Oh oh ki zen sa? W ap ban m presyon pou m kite Erol, pou m kite mennaj mwen, moun kòmsi ke m te ka gon avni ansanm avèk li kounya ou menm pou m vin jwenn ansanm avèk John, ou pa ka fè m tenten sa tande oh. Se kounya m ap konprann ke kijan mond lan ye. Paske lè yon moun chwazi li nan relasyon ansanm avèk yon fi, sèt len fè lòt dous. Men, lè w bezwen antre nan sosyete a, lè w bezwen yon moun pou antre ki pou akonpanye w, li p ap janm ka yon fi parèy ou. Se yon gason l dwe ye. Gade kijan jodi a m pèdi mari m. E gade kijan tou m te fè w pèdi pa w lan. M swete ke ou jwenn yon moun ki renmen w e yon moun ou renmen osi pou w kapab fè vi w, pou w ka jwenn moun, plas e pou w antre nan sosyete a.